Leve pou al reyalize rèv ou yo, tande. Poukisa? Paske m wè laj ap monte sou ou, sèl objektif ou gen nan tèt ou se 10 K abone. Chita jwe foutbòl tout lasent jounen epi fanatik yo ap fè bri nan vant ou. Parese pase w pa genyen. Papa w ap vann glas, manman w ap vann mabi, ou gon ti frè w k ap vann kann epi w di w p ap pouse bourèt. Kisa w vle pouse? W ap fè foulay nan lari tout jounen. Pandan lakay ou tèlman gen moun, w achte w galon dlo, w annik ouvè baryè a, depi sou lakou a l fini. W ap fè parese lekòl, ou pa vle pwofite, pandan manman w annik fin peye yon mwa lekòl pou ou epi komès la tou kraze. Ou pa respekte granmoun nan nan kay la, w ap plede fè vye zanmi, w ap antre ta chak jou, pandan lè w gon tèt fè mal pou yo achte yon konprime pou ou, se kay la yo vann. Gen moun ki sòti pi ba pase w ki fè siksè, e sa k gen yo pa ka fè l tou. Men non se patik nan tèt ou, pandan moun ki rete pi lwen nan fanmi w lan se Wanament li ye, menm Sendomeng li pa fin rive. Gen de lè fanmi w konn tèlman gen mizè, menm mouri w pa ka mouri non. A kisa yo pral fè antèman w? Bagay la se met may pou fè kòb epi fokis sou tèt ou. San sa w ka gen 85 an, sèl sa w posede se 3 sachè nwa, hein. Baba!